ou padone yon moun. Tande byen wi. Ou fè favè, ou fè gras ke w padone yon moun. Nou di l, men se pa yon bagay ke nou fè fasil. Lapè avè nou wi legliz. Nou di l, men se pa yon bagay ke nou fè fasil. E se yon bagay nou kenbe nan nou menm, kenbe moun sou kè, gen pwoblèm avèk sa moun nan te fè dans le passé, pa janm ka rive let go. Pa janm ka arive let go. Pa janm ka arive kite ale yon seri de bagay ki pase. Toujou kenbe l. Gen moun nan depi l tou piti gon bagay ki te pase l jiska prezan, li kenbe l toujou. Pa janm ka kite l ale. E la, se pa pastè Fred ki di l, mezanmi. Se Jezi de Nazarèt k ap preche mesaj nan chapit 5, chapit 6, chapit 7 nan Matye. Mesaj li preche a, se yon seri de mesaj ladann la li pale de lapriyè. Anvan l antre nan le pardon an la, se de lapriyè l ap pale. Se la l ba nou Notre Père la. Lapè Bondye avè w legliz. Tousuit apre l fin bay Notre Père a, nan vèsè 12 la, nan vèsè 12 la, li di, pardonnez-nous nos offenses, comme aussi, la legliz, à ceux, ou wè li, andedan modèl de priyè ke li ban nou an. Epi nan vèsè 14 la, nan vèsè 14 la, li di, si nou padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Men si nou pa padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou p ap padone nou. Fòk nou padone moun pou Bondye padone peche nou. Nan, ou ka imajine w, konbyen nan nou menm ki gen de pwoblèm, gen de bagay ke w bezwen rezoud, gen de bagay w ap priye Bondye pou yo, Bondye pa janm ba ou l. Epi w ap poze tèt ou kesyon, ou vin an dout. Pandansetan, le vrè pwoblèm, sè ke ou menm, ou gen yon moun ke w kenbe sou kè w la, ke w pa ka relache, e ki fè ke priyè w la, ou poko jwenn repons pou li. Lè w vin rann ou kont, ou gen Jan, ou gen Jak, ou gen Pyè, ou gen Jakòb, tout moun sa yo se moun ki fè w bagay ou kenbe sou kè w. Epi gade non, w antre la legliz la, w ap louwe, w ap adore. Sa l ye, swè k ap swè, swè w ap swe. Swè kò w ap swe. Swè kò w ap swe. Padon se li menm ki se kle delivrans. M raple m gon jou madi, nou vin la nan lapriyè, e gon sè ki genyen yon debòdman san sou li ki pral gen 8 mwa ansanm avèk li. Sè a rele m depi an avan pou m priye pou li. M di, ma sè, gen yon ti pwoblèm. Pou m priye pou delivrans, mwen p ap ka priye pou delivrans pou ou san ke ou pa gen moun ki sou kè w ke w relache, ke w kite ale. Lapè avè w legliz. Fòk ou gen moun ki sou kè w la pou kite l ale. M di, ma sè, èske w gen moun sou kè w? Fò nou priye pou sa egzakteman. E tip de priyè sa a, kòman l fè? Fòk ou lonmen non moun nan pou di entèl, mwen lage w, ou pa sou kè. Lapè Bondye avè w legliz. Ah, legliz la pa konprann. Tip de priyè sa a, sa vle di ke fòk ou make sure, si se 5 ke w genyen ke w konnen w kenbe sou kè w la la. Fò w make sure nan lapriyè pou w lonmen non yo, pou w resite non yo. Pou di entèl, entèl, mwen lage w. Jezi fè m gras, mwen lage w. M ap di w ti bagay. Lè ou padone moun nan, lè ou lage moun nan sou kè w, moun nan pa merite pou padone l. Lapè Bondye avè w, wi. Moun nan pa merite pou padone l. Se pa pou moun nan ou fè sa non, paske gen yon seri de bagay moun nan fè w, li pa merite l pou w ta padone l non, se pa pou li w fè l. Men w fè l paske Matye 6, 14 la mande lapè avè w. Matye 6, 14 la mande pou fè l. Ou pa padone moun nan paske moun nan deserve padon an. Lapè Bondye avè nou legliz. Paske kòman w te ka, kòman w te ka imajine w? Kòman w te ka imajine w? Moun nan leve l jèn fi sou yon katye, pandan l sou katye a, epi gon vakabon, lè l te adolesan, vakabon kenbe l, li vyole l. Vakabon kenbe jèn fi a, l vyole l. Li rape li sou katye a. Men moun sa ki vin pati, ki vin rive Ozetazini. Li toujou gen moun sa sou kè l, bagay sa toujou sou kè l, li toujou kenbe non sa toujou sou kè l. Imaj sa yo toujou nan tèt sè a. lè l rive nan yon nivo l padone malandren sa a, vagabon sanzave sa a k fè bagay sa a, nonm sa a pa merite padon an. Li fè l paske l gen yon Jezi de Nazarèt nan li menm ki mande l fòk ou aprann padone. Paske sa l ye, imaj la se Jezi de Nazarèt n ap reprezante, se sa nou, se sa nou n ap kopye jan l te ye a. Li pa t genyen hèn nan kè l pou li rayi moun, lapè Bondye avèk ou. Sa vle di ke nou menm fò nou kapab ouvè kè nou tou pou nou bay padon, pou nou padone moun. Gen moun nan ki gen yon moun ke l te nan lajan sòl. Paske gen nèg isi ki vòlò lajan sòl moun, lapè Bondye avè w. Se yon lajan sòl li yo vòlè. Malere a fin redi ap travay nan sòl, l ap peye sòl la, epi manman sòl, papa sòl, vòlò lajan sòl. Men tout ti avni moun nan wi. Premyèman, pou l t al mete lajan l labank, li pa mete lajan bank, se nan sòl l ale. E sòl la, se li menm l ap sèv pou l achte ti tè l Ayiti, pou l bagay li. Manman sòl la oubyen papa sòl la vini, yo vòlò lajan sòl la. Kounye a, men pastè Fred k ap mande moun sa a, fòk ou padone manman sòl sa a. Men pastè Fred k ap mande. Ou tande? Lik 6, 36. Pa jije moun, konsa Bondye p ap jije nou. Pa kondane moun, konsa Bondye p ap kondane nou. Padone yo, konsa Bondye va pa. Se Lik 6, 37 la ki vin pèmèt ke lè pastè Fred parèt devan w, li di w, masè, bliye zafè sòl sa a, Letènèl ap di, Letènèl di, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Pa di anyen, kite Bondye aji pou ou. Padone moun nan, lonmen non l, lage l. Se Lik 6, 37 la ki pèmèt ke w padone moun nan, w lage l, w voye l ale. Paske pa gen anyen moun sa a te kapab fè vrèman pou l merite padon an. Gen nan nou menm se rantre nou rantre isit Ozetazini, e lè w fèk antre a, legliz lapè avè nou. Gon moun ke w desann lakay li, moun sa ke w desann lakay li a, moun sa abize w. Paske w se djèskòm, ou fèk vini. Moun sa pran maltrete w paske w se djèskòm, ou fèk vini. Gen nan nou menm, menm ti lajan nou fè pou nou ta kapab save. Paske w desann ka moun nan. Moun nan pran lajan ke yo ba ou, lajan leta ba ou, moun nan pran l. Èske w konprann sa m vle di w? So sa di, sa terib. Gen nan nou menm yo mete deyò nan mitan lannwit. Pa gade, gade anwo, gade anba, ou pa wè kote w prale. Epi moun sa a se yon moun ke w te konnen depi lakay, ke w te konsidere. Men pastè Fred ki vin kanpe k ap di w, fòk ou padone moun sa a, mon frè, ma sè. W ap padone l. Se Lik 6, 37 la k ap fè w pou w padone l. Men moun nan pa merite padon an. E konsa tou gen moun ki mete moun lakay li. Ou ka imajine w, moun nan isit Ozetazini, li t ap viv byen andedan lakay li, ansanm a mari l, a pitit li. E pandansetan, gen yon moun ki fèk antre, kè l louvri pou l ede moun nan, li deside ede moun nan. Epi men mèt kay sa a k al rele jenn gason sa a pou ede l. Epi jenn gason an antre nan kay la, moun nan te gen ti pitit fi l nan kay la. Epi jenn moun sa a vini, li pran pitit la. Li gaspiye! Gaspiye pitit moun yo. Pandansetan, se yon favè yo t ap fè w, ou vini, ou pa gen kote pou w rete, yo ba w yon kote pou yo rete, yo ba w yon kote pou loje. Nan kounye a la, men pastè k ap kanpe, k ap di w, fòk ou padone moun sa a. Yon vakabon, yon malandren konsa pa merite padon. Li pa merite l. Men ou padone l paske Jezi mande pou padone. So maten an, m ap di w, se pou w relache kèlkanswa moun ki ta ka sou kè w. Kèlkanswa jan sa ta kapab ye, se pou w relache. Nou pa gen tan pou n ap kenbe moun sou kè nou. Nou pa gen tan pou n ap kenbe moun. Paske lè ou padone lè sa a, ou ouvè pòt gras la, ou ouvè pòt benediksyon sou tèt ou. Se padon an ki pral pèmèt ke tout gras la vini sou ou. Maladi ke w genyen, maladi ke w genyen k ap wonje w, se padon an ki ouvè pòt gras pou maladi sa a pou jwenn gerizon pou li menm. Paske lè ou padone, li fè, ou fè prèv ke w gen sa k rele lanmou nan kè w, lapè Bondye ansanm avèk ou. E sa k fè, m toujou di sa, jèn fi ki poko marye, jèn gason ki poko marye, ki gen fi ke w ap pale avè l, gade pou w wè nan pale avèk fi a, pastè toujou di nou sa, pale avè li pou w wè sou kè l si l gen moun ke l kenbe sou kè l. Sa trè enpòtan pou konnen. Si w ap pale a yon moun, pale pou w wè èske moun sa gen moun ke l kenbe sou kè l. Si ou jwenn yon grenn ki open avèk ou, ki onèt avèk ou, ou wè moun sa se yon moun ki konn padone, mon frè, ma sè, ou gen yon bon grenn pou kenbe nan men w. Lapè avè nou wi legliz. Lè moun konn padone, sa vle di ke w gen lanmou nan kè w. Paske lè w gen lanmou, ou pa gen tan pou w ap kenbe grudge pou lòt moun. Ou pa gen tan pou w ap kenbe lòt moun sou kè w lè w gen lanmou. Avèk le pardon, fòk ou gen sa yo rele yon dementia. Fòk ou gen Alzheimer. Gen de, lapè Bondye avè nou legliz, ou pa konprann. Nan tan nou rive la, antanke yon sèvitè, sèvant Bondye, fò w gen yon dementia, fò w gen yon Alzheimer, sa vle di ke w bliye yon seri de bagay ki te pase, pou w bliye sa yon seri de moun konn fè w. Pou w bliye sa mari w te fè w, pou w bliye sa madanm ou te fè w, pou w kapab move on. Paske la se pa pastè Fred k ap pale avèk nou, mes frères et sœurs. Se Jezi de Nazarèt ki t ap preche la. Se li menm pawòl pa l ki di, pawòl pa l la ki di, fò nou aprann padone. Si nou pa padone, lè n ap mande padon pou peche nou yo, se kòve n ap fè. Papa p ap padone peche. E sa k rive lè peche w pa padone, w bloke, tout bagay bloke. Tout bagay bloke. Sa vle di ke padon tèlman enpòtan, Si ou pa gen le pardon, ou bloke sang de Jésus ki fò a, lapè avè w. Ou wè li, padon tèlman enpòtan wi. Sang Jezi koule pou padon peche w. Sang Jezi koule pou ka jwenn padon pou peche w. Men si ou menm ou pa padone moun, Akoz ke ou gen unforgiveness sa nan ou menm, ou pa ka padone, pa ka padone moun, li bloke sang. Nou wè jan yon demon gen fòs. Padon an bloke sang, ou pa ka jwenn padon pou peche. Gen yon nonm yo rele Simon. L envite Jezi vin manje lakay li. Jezi antre kay Simon, yon Farizyen. Jezi al manje. Lè Jezi rantre, gen yon fanm ki nan vil la. Dam sa a, se te yon dam movèz vi ke l te ye. Men dam nan konnen mèt la, li nan zòn nan. Dam nan konnen Senyè a nan area a. Li konnen Bondye la. Sa dam nan fè, dam nan rantre kay Simon. Yon kote ke l pa t janm te konn antre, men piske Jezi Kris andedan kay la, dam nan vin gen aksè pou l antre kay Farizyen an. Paske pa gen okenn rezon Farizyen sa a t ap kite fanm pwostitiye antre andedan lakay li. Men la prezans de Dye bay fi pwostitiye a aksè pou l ka rantre andedan kay la. E lè manzè antre andedan kay la, sa l fè, li rete dèyè do Jezi, li ajenou pye l dèyè do Jezi, epi la menm fi a pran kriye, l ap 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 kriye. Ou wè la, se repantans lan. Se repantans lan. Se vi pwostitisyon an li te konn ap mennen an, se repantans lan, se repantans lan. E sa k fè talè a nou te di w se pou aprann padone tèt ou. Paske lè n ap priye avèk ou pou fè delivrans lan, nou mande w non sèlman fò w padone lòt moun, men fòk ou aprann padone tèt ou tou. Paske gen seri de bagay ki rive nou, nou blame tèt nou anpil, nou kondane pwòp tèt pa nou anpil pou seri de bagay ki rive nou. Dam sa la ajenou nan pye mèt la, l ap kriye, l ap kriye, l ap kriye, l ap kriye, l ap kriye. Sa vle di l ap repanti andedan l, kè l ap chanje. Epi lè fini l pran cheve l, li siye pye mèt la, li siye pye mèt la. Lè l fin siye pye mèt la, gade, li bo pye a, li bo pye a. Lè l fin bo pye a la, l pran yon pafen ki rele alba. Pafen sa a vann 300 denari, 300 denari a se pri tout ane travay moun te konn fè nan epòk la. Sa vle di nan tan sa a kounye a la, si leta fikse 50 000 dola oubyen 30 000 dola, sa vle di ke pafen sa a nan tan sa a la, li koute 30 000 dola sa a, ti boutèy pafen an. Dam nan se te yon pwostitiye l te ye. Lajan an se nan sa l te fè, l te fè kòb la. Men l pran pafen an, ki trè chè a, li vin vide l nan pye mèt la. Men lakoutim alepòk, lè w ap resevwa yon moun lakay ou, lè moun nan rantre, lè Jezi te la, gen yon fason pou resevwa moun lakay ou. Premyèman, lè moun nan parèt, ou sipoze ba moun nan dlo pou li lave pye l, lapè Bondye avè w legliz. Dezyèmman, ou sipoze ba moun nan yon beze. Twazyèmman, ou sipoze mete lwil sou tèt moun nan. Lè w gon etranje k ap antre lakay ou, yon gran vizitè tankou Jezi de Nazarèt, w ap akeyi lakay ou, ou sipoze pou fè sa. Simon pa fè sa. Jezi di, Simon, mwen rantre lakay ou, ou pa t ban m dlo pou mwen te lave pye m. Mwen rantre lakay ou, ou pa t ban m yon beze pou te akeyi m. Mwen rantre lakay ou, ou pa t vide lwil la sou tèt mwen. Men fi sa a, li vin la. Li lave pye m avèk dlo nan je l. Li bo pye m. E l vide pafen sou pye mwen. Rezon k fè Jezi Kris di l sa, se paske nan kè l, nan kè Simon, l ap pale, l di, si Senyè a te konnen se yon fanm movèz vi, se yon fanm pwostitiye, li pa t ap kite fanm sa a pwoche pre l. Ou tande sa Farizyen an di? Pastè a, wi, Farizyen an, pastè alepòk. Pastè a, wi, ki di sa. Si l te konnen fanm sa a se yon pwostitiye l te ye, li pa t ap kite fi sa a vin bo pye l. Si, si, o, si l te yon pwofèt vre. Men Letènèl ki se Bondye, se la l montre w se Bondye l ye a, wi. Se la Jezi montre w se Bondye ki pran fòm moun ki vini an, wi, paske se sèl Bondye ki ka konn sa k ap pase nan kè moun. Yeah! Bondye reponn li avèk kesyon ki nan tèt li a. Li di, m vin la, ou pa t fè sa yo pou mwen, fi a fè l. Alò, se la pou n wè, wi, farizyen an, pastè a, kòman l gentan mete fi a an karantèn, li mete l aleka. E sa k fè gen yon seri de bagay ki rive moun, se nou menm pastè yo ki koz moun yo tonbe nan yon seri de pi gwo pwoblèm toujou, shame, guilt. Paske Jezi de Nazarèt fin padone moun nan, epi nou menm nou kenbe grudge still kont moun nan. Ou pa tande sa towo a di w la, kòm yon gwo pastè? Si Senyè a te konnen se yon pwostitiye li ye, li pa ta kite fi sa pwoche pre l. Rezon k fè l di sa, se paske l konnen ke se Jezi de Nazarèt ki fè fi sa antre lakay li. Fi a pa t ap antre lakay li. E jiska no jou ou gen menm pastè sa yo, ou gen menm moun sa yo. Gade sou pase moun nan, kenbe pase moun nan. E se rezon sa k fè ke w wè, lè moun nan se yon pwostitiye l te ye deyò a, nan lari a, lè l vin anndan legliz, li pa kapab repete sa vrèman. Li pa kapab repete sa vrèman. Li pa kapab di sa vrèman pou l relache l. Moun sa, ou konn nan ki eta l vin viv kounye a la? Li vin viv avèk tèt li, li pa janm ka padone tèt li. Se yon chay ki lou moun sa vin ap pote. Li pa padone tèt li. Gen gason ki rive nan vi yo, y ap fè yon wout, yo rape yo, yo vyole gason an, paske se pa sèl fi yo vyole tou. Yo vyole gason an. Gason sa nan yon nivo kote ke l pa janm padone tèt li. Menm jan fi a pa janm padone tèt li a, gason an pa janm padone tèt li tou. Donk, sètadi ke kounye a la, ou gen yon pwoblèm, non sèlman ou gen moun ki fè w ke w pa padone, epi w ap blame tèt ou tou, ou pa padone tèt ou pou yon seri de bagay. Gon madan pastè ki gen pastè a ki kite l k al pran yon lòt fanm. Li kite manzè. Madan pastè vin gon pwoblèm paske madan pastè vin gon pwoblèm de rejeksyon, li vin ap rejte tèt li. Paske moun nan kite l la. Lapè avè nou wi legliz. Ou pa konn wè w a yon moun, moun nan kite w kounye a paske w se fi m wè moun, moun nan kite w kounye a w ap poze tèt ou kesyon kòm fi kisa m genyen? Èske m manke yon bagay? Kisa m manke? Kounye a ou vin tou kon moun fou, al kanpe nan glas kounye a pou w ap gade kò w, gad, w ap vire kò m, w ap gade kò w. Am I missing something? Èske e pa fòt ou? Èske m manke yon bagay? Kisa m manke k fè nèg sa vire do l kite m? Kounye a la, poste lòt moun nan, poste lòt moun nan nan Facebook oubyen nan Twitter, ou wè l kounye a w ap gade w ap di, e sa sa gen plis pase m? Kisa l gen? Ou vin gen yon espri de rejeksyon ki vin antre sou ou. Bagay la ap grandi nan tèt ou, kounye a la ou vin pa padone tèt ou. Vin pa padone tèt ou. Madan Pas al chache benediksyon, l al chache gras akoz de maladi ke l te genyen. Pou l jwenn delivrans, fòk li te let go pastè a sou kè l. Fò l te non sèlman padone pastè a, e fò l te padone dam nan ke pastè a pran. Fòk nou padone tèt nou. Yon twazyèm tip de padon ke nou bezwen, se pou nou aprann padone Bondye. Lapè Bondye ansanm avèk ou, wi. Ah! Twazyèm sa m pral di nou la, pa sezi nou. Gen moun ki gen pwoblèm, se kont Bondye wi li gen pwoblèm. Gen moun ki fache, se a Bondye l fache wi. Se pou w aprann padone Bondye. Ou fòk ou padone tèt ou. Fòk ou padone lòt moun. E fòk ou aprann padone Bondye. Madanm misye mouri. Misye fache kont Bondye paske madanm nan mouri, li vire do l, li kite legliz la. Tande wi, tande wi, tande, fò m di nou bagay yo pase bagay la. Li vire do l kite legliz, li di kòman fè pou madanm ni mouri. Sa vle di gen de pafwa nou menm nou pa padone Bondye, fò nou aprann padone Bondye. Gen de maladi moun nan rive l ki antre sou li, li di kòman fè maladi sa rive sou mwen, li gen pwoblèm ak Bondye. Li gen pwoblèm ak Bondye. Pitit li fè yon aksidan, kòman fè pitit mwen fè aksidan sa, li gen pwoblèm ak Bondye. Fòk ou aprann padone lòt moun, padone tèt ou tou, e padone Bondye lè yon seri de bagay rive. Lapè avè nou legliz. Now li pale avè l pou m al di l mon frè, fòk ou padone Bondye. Fòk ou sesi, sela. Èske ou konprann? Paske Pastè Fred pa nan shoes li vrèman. M pa nan pye l, m pa konn kòman l santi l. A ce niveau là, sa m ka fè, M ka pran Matye 6, 14, m ka pran Lik 6, 37, m ka pran Efezyen 4, vèsè 32, m ap li pou nou. Efezyen 4, vèsè 32. Okontrè, se pou nou aji byen ak lòt yo, se pou nou gen bon kè youn pou lòt, pou nou youn padone lòt, menm jan Bondye te padone nou nan Kris la. M ka di Bondye te padone w nan Kris la. M ka di l, mon frè, se Bondye ki Bondye. Ouvè Bib ou, Matye 18. M pral montre nou bagay. Matye 18. Ouvè Bib la. Matye 18. Sa fè n di w vin avèk Bib ou. Paske se pawòl sa k pou antre anndan w, pou transfòme lavi w, pou chanje lavi w. Maten an, m ap mande nou de gras. Tout moun ki ap tande vwa m kounye a, pa soti la a pou gon moun ke w kenbe sou kè w. Gen yon rezon k fè Bondye voye mesaj sa. Yèreswa l te 11 è 34, m pran yon sèl presyon. E konsa kretyen an sipoze viv. M pran yon sèl presyon, kisa m panse? M panse lè a rive pou Jezi vini. Pou jan m santi m. E konsa kretyen sipoze viv. 11 è 34, m di kèt! Genlè lè a rive wi. M kòmanse ap rejwi nan kè m. M kòmanse ap rejwi nan kè m, kounye a m ap reflechi, m ap di kèt, ki moun m pral wè la? Ki moun m pral wè anlè a? Ki moun m pral wè anlè a? Se mantalite kretyen an sipoze genyen. Ase la a se pase m ap pase. Gon fason pou Bondye touche w pou santi ke, a, genlè se anlèvman an. Genlè m pral transfòme, genlè lè a rive. Se mantalite sa nou sipoze genyen. Matye, chapit 18, n ap kòmanse nan vèsè 21 an. Tande sa pawòl la di. Si w gen app la, mezanmi, ouvè li pou w ka li l, pou pawòl la antre anndan w, pou pawòl la travèse w. Lè sa a, Pyè pwoche bò kote Jezi, li di l konsa, Mèt, konbyen fwa pou m padone frè m lè li fè m yon bagay mal? Epi, li di, Sèt fwa konsa? Jezi reponn li, Non, Pyè, mwen pa di ou pou w padone l sèt fwa, men padone l 70 fwa sèt fwa. Otan ke nou kapab padone, frè m ak sè m yo, nou sipoze padone. Lapè avè w, legliz. Tande sa Jezi Kris di pandan l ap preche mesaj sa a. Li kanpe sou mòn nan. Li di nou, legliz primitiv, Se konsa, Papa m ki anwo nan syèl la va aji ak nou si nou pa padone frè nou yo lè yo fè nou yon bagay ki mal. Si nou pa padone frè nou yo ak tout kè nou. Wa a te pran misye, li fè foure l nan prizon tou. Li fè mete l nan prizon. Se la a, Matye 6, 14, vèsè 15 lan osi di w, si ke w pa padone moun, mon frè, ma sè, ou gen pwoblèm, peche w pa padone. Se rezon sa a ki fè ke la a se sou montay la nou ye. Li di w konsa ke se pou w aprann padone. Li fin ba w Notre Père. Yon fòmil kòman pou nou priye. Yon fòmil de la priyè, kòman pou nou fè l. E la anndan fòmil lan li di w se pou ke ou mande padon pou peche w. Men menm jan w ap mande padon pou peche w la, tankou w padone lòt moun yo tou. E nan vèsè 14 la, li di konsa ke si w pa padone moun, mon frè, ma sè, peche pa w p ap padone. Se pou w aprann a padone moun. Ou pa ka kenbe moun sou kè w. Nou rive nan yon tan kote ke Jésus est à la porte. Pa gen anyen ki rete ankò pou tout bagay fini. A tou moman, Senyè a kapab tounen. So maten an nou ankouraje w, si w gen yon moun sou kè w, pa ale la a pou pa al achte l. M pa konnen ki moun li ye. Gen dwa se yon ansyen mari, gen dwa se yon ansyen mennaj. E maten an, gen dwa se dènye mesaj w ap tande tou. Amèn, alelouya. Fòk nou aprann a padone legliz. Aprann a padone. Pa soti la san ou pa padone. Leve kanpe tout moun. Let's stand up everybody. Amèn, alelouya. Silans devan Bondye. Amèn, alelouya. Fè yon silans devan Bondye. Amèn, alelouya. Nou rive nan moman kote ke ou pral devan Lesenyè, ou pral padone moun ke w gen pou padone a. Ou pral padone tèt pa w. E si gen nan nou menm ki te gen pwoblèm avèk Bondye, ki pa t padone Bondye pou yon bagay, ou pral padone Bondye osi. Bese tèt ou. Fè priyè sa a devan Dye. M ap mande w pou w lonmen non moun nan. Fòk ou lonmen non moun nan. Lonmen non moun nan. Pale a moun nan sou kè w. Lonmen non l. Lonmen non l. Seigneur éternel, notre Dieu, Papa nou ki nan syèl la. Mèt nou di w mèsi. Maten an nou vini pou nou relache tout moun ke nou gen sou kè nou. Paske w di fòk nou padone. Mèt, sa w di pou nou fè a, se li menm n ap fè. Amèn, alelouya. Paske pawòl ou di fòk nou kapab padone. Nan fòmil de priyè ke w te ban nou an, pawòl la di, pardonnez-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Fòk nou padone lòt moun. Amèn, alelouya. Fòk nou aprann padone moun. Senyè, nou vin devan w, nou mande w tanpri fè nou gras. Nan Matye 6, 14, ou di, si nou padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Men si nou pa padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou p ap padone nou nonplis peche nou yo. E sa fè maten an, nou vini devan w nan prezans ou pou nou di w de gras, nou rekonèt se ou menm ki se Bondye, e nou mande w tanpri ke w va ede n. Ede nou, Senyè, di yon mo pou nou, di yon pawòl pou nou, kanpe pou nou, Bondye damou, Bondye fò, Bondye ki gran, Bondye ki pwisan. Mèsi, Papa cheri, pou pawòl ou maten an ke nou resevwa. Mèsi, Papi, pou pawòl la ke nou jwenn. E n ap mande w tanpri, ou va kontinye fè nou gras. Pale pou nou, Papa. Thank you. Senyè, maten an, nou relache kounye a tout moun ke nou te kenbe sou kè nou. Nou padone lòt moun yo. Nou padone tèt nou. E Senyè, nou mande w padon pou tout sa ke nou te di kont ou menm, bagay ki rive. Amèn, alelouya. Nou mande w padon. E kounye a, n ap mande w site non moun nan, site non moun nan, site non moun nan. Amèn, alelouya. Thank you, Lord Jesus. Nou relache l, nou kite l ale. Nou relache l, nou kite l. Lache kè w, lache kè w, lache kè w, lache kè w, lache kè w. Thank you, Father. In Jesus' mighty name. Nan non Jezi nou priye w. Nan non Jezi nou priye w. Nan non Jezi nou priye w. Li menm k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Celui qui atteste ces choses dit, oui, je viens bientôt. Amen. Viens, Seigneur Jésus. Que la grâce du Seigneur Jésus soit avec vous tous. Pèp Bondye a di, ah, allez en paix, que Dieu vous bénisse. Alléluia.